Wi, se vanyan gason nou ye, trase chemen lalibète. Tousen Kristòf, kote nou ye? Vin wè sa pitit nou yo ap pase. Nou te lite avèk fyète sou kote anpil peyi etranje. An nou sonje ki moun nou ye. Se san Desalin. Ayiti nan men m. Ayiti nan men w. Ayiti nan men nou. Se yon devwa pou nou, pou nou ranje peyi a. Tout timoun se timoun. Timoun san manman se timoun. Timoun san papa se timoun. Se nou ki pou sove lavi timoun yo. An nou fè timoun Ayiti viv byen, menm jan avèk timoun tout lòt kote. Pou nou kapab gen yon peyi ki gen avni pou timoun yo. An nou sove timoun yo nan Ayiti. An nou sove lavi timoun yo nan Ayiti. An nou fè yon kado jwèt. An nou fè tout bagay ki kapab fè kè yo kontan. An nou antoure timoun yo. An nou ankadre timoun yo pou yo kapab panse gen moun ki renmen yo. Ayiti nan men m, Ayiti nan men w, Ayiti nan men nou. Se nou menm ki pou sove timoun yo e sove Ayiti. Mwen ta renmen yon jou pou tout timoun dans le monde entier, pou timoun yo viv byen. Mwen ta renmen wè tout timoun viv an sekirite, avèk lapè, yo ka manje, yo ka dòmi, yo ka lekòl pou yo pou vizyon pou peyi yo. Paske timoun jodi se lidè demen. Se nou kòm timoun k ap pran pouvwa peyi a. Se pou nou gen yon chans. Se pou yo ba nou yon chans pou nou kab gen edikasyon pou sove peyi nou. Mwen swete tout timoun nan Ayiti jwaye Nowèl. Mwen espere ke ane 2010 la kapab pote siksè, lavi pou tout timoun nan Ayiti. Mwen swete tout timoun nan Ayiti bòn ane. Sois fier de ce que tu représentes, sois fier de ce pays qui est Haïti, quels que soient les dires à son égard. Ayiti nan men m. Ayiti nan men w. Ayiti nan men nou. Se yon devwa pou nou, pou nou ranje peyi a. Ayiti nan men mwen, Ayiti nan men nou. Ayiti nan men pèp ayisyen ki dwe prepare pou peyi a. Paske peyi a ap tann nou. Pa gen lòt nasyon k ap vin nan men moun ki fòme. Ayiti nan men moun ki gen konesans. Ayiti nan men m, Ayiti nan men w, Ayiti nan men nou tout. Kisa n ap fè avèk li? Se nou, wi, ki pou ranje peyi a. Paske Ayiti cheri sa a, li kapab tounen menm jan l te ye deja a. Ayiti cheri, mwen renmen w anpil. Ayiti lan men m, Ayiti lan men w, Ayiti lan men nou tout. Yon sèl bagay ke w bezwen konnen. Ayiti nan men m, Ayiti nan men w, Ayiti nan men nou. Sa n ap fè avè l? Ebyen, fò n avanse vè lavan, byen si. Nou kapab fè anpil bèl bagay avèk li. Se nou menm ki pou mete men ansanm pou nou fè peyi a avanse e nou kapab fè l. An nou. Se nou Ayisyen ki fòme, ki edike, ki vwayaje, ki konnen kòman moun viv tankou moun. Jodi an, si Ayiti ap pase mizè, se pa Ayiti sa avèk sa ke nou dwe konnen. Ayiti lan men nou, e kisa ke nou ale, nou desann tèt nou, epi nou mete moun kanpe pou nou fè yo viv tankou moun, epi moun sa yo ap mete nou viv tankou moun tou. Ayiti nan men m, Ayiti nan men w, Ayiti nan men nou. E jodi a, mwen menm avè w nou gen yon privilèj pou nou kapab pale de Ayiti. Ayiti gen lontan l ap fè pale de li. E nou, Ayisyen, an nou fè pale de Ayiti. Pa bliye n ap viv nan peyi Ayiti, peyi nou an, se yon peyi ki rich li ye. Li rich an agrikòl, li rich paske se yon peyi twopikal, e li rich ke nou menm sèlman. E jodi a nou wè gen anpil moun k ap mouri nan inondasyon. Gen anpil moun k ap pèdi lavi yo, ki pa ka travay, ki pa ka manje. Se yon privilèj ke m gen pou m antre lakay ou, pou n ap pale de Ayiti. E mwen espere ke moman ke nou pral pase ansanm, ki devwe atravè edikasyon ke l pwomouvwa pou tout lòt Ayisyen k ap viv nan dyaspora a. Ankò yon fwa, non mwen se Samson Similien. Ayiti lan men m, Ayiti lan men w, Ayiti lan men nou tout. Mèsi anpil. M desann Pòtoprens. M antre Leyogàn, an sotan m Gresye. M antre Jakmèl. Soti m Jakmèl, m travèse Kavayon. Senyè, alon bèl peyi! Mwen soti Okay, mwen antre Peti Twou de Nip. Soti m Peti Twou de Nip, mwen antre Baradè. M retounen ankò Pòtoprens. M antre dans la ville du Nord. Pran Senmak. O Senyè, alon bèl peyi! Lè m ap antre pli pwofon, pase Gonayiv. M ap monte pi Dorèt, m desann Pilboro, m antre Okap Ayisyen. Ayiti. Se ou k pli bèl wi nan tout Karayib la. Ou se yon peyi montagneuse, ou se yon peyi ki bay anpil verdure, ou se yon peyi ki pwomèt. Alon bèl peyi sa papa. Ayiti cheri, m pap janm bliye w, mwen renmen w e n ap toujou renmen w Ayiti. Ayiti, ou sou kè m. Wi se vanyan gason.